A wi! MKPVF. Aprè gwo travay MKPVF fin fè nan Finèl, Pòs Koutan, Dikeni, nan Mason Dezire, fwa sa a se tou pa moun Tèsone, moun Breson, moun Dipi, kote MKPVF lage yon SOS pou tout moun, pitit katriyèm seksyon, pote kole, pote kole, ou menm ki ta bezwen wè gwo travay MKPVF ap fè, pa bliye. YouTube MKPVF, Facebook MKPVF, tape Manno Fidèle, konsa w ap wè tout bèl bagay MKPVF fè o nivo katriyèm seksyon. Yon SOS ki lanse a. Kote nou pral pote boure sou ti pon bò Lakent lan pou n wè kòman nou ka kite figi oudimwens imaj katriyèm seksyon li an flè. Rèv MKPVF pa gen kanpe. Kisa k rele kanpe? Nan sans sa a, MKPVF l ap di w ou menm ki ta anvi sponsorize MKPVF nan chèl a lechèl entènasyonal ou kapab kontakte Les 3 Frères, ou kapab kontakte Jimmy Marotière, sanzoubliye Rony Marotière etc. Pou komite nan ayisyen an menm, ou ka ale sou Manno Fidèle konsa wap jwenn tout kontak yo, ou kapab envesti nan lakay, lakay se lakay pa gen tankou lakay, ann met tèt ansanm pou n chanje katriyèm, ann met tèt ansanm pou nou chanje Pòs Koutan, Dikene, Dipi, Breson, Pas Kanal, Tèsone, etc. Tout 54 lokalite a, nou menm ann kanpe, nou di. Nou pap kanpe pou travay, se travay ki pou kanpe pou nou nan sans sa a, diran 25 avril 2023, kote MKPVF lanse yon SOS pou Kafou Tèsone ki bezwen yon pano idantik e poukwa pa devan Lakent lan, nou bezwen fè ti pon devan Lakent lan. Ou menm ki ta anvi ede nou, jan nou di w lan, ou kapab kontakte Manno Fidèle, pa bliye, se te toujou zanmi nou Corvil Marc Antoine.